kòman pou nou jere, ebyen, fwaye a. Nou mande w anpil atansyon pou ke w kapab tande ti konsèy ke nou pral di w. Nou dwe gen konpreyansyon youn anvè lòt, paske sa ap kontribye nan bonè nou, nan bonè fwaye a. Dezyèm, nou dwe toujou raple nou yon lòt de yon bagay ki te kreye ti pale anpil pou nou ka trete yo ansanm. Nou nan 3. Nou nan 3, nou pa dwe gen sekrè youn pou lòt. Pa dwe gen sekrè ant nou de mesye dam sa yo nan fwaye a. Nou di, se pou nou onèt. Se pou nou onèt nan repons nou yo. Lè n ap dyaloge, lè n ap pale, n ap di yon bagay, se pou nou onèt nan repons ke youn ap bay lòt. Nou di, lè youn nan nou ap pale, lòt la dwe prete li atansyon. Lè mesye Mardochée ap pale, madam Mardochée se pou prete l anpil atansyon pou w tande sa l ap di. Nou di, youn dwe gen respè pou lòt, anpil, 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 anpil respè pou lòt. Nou di, youn dwe toujou felisite, remèsye lòt pou ti bagay nou panse ki pi ensiyifyan an. Nou di, toujou mete nan tèt nou ke pa gen moun ki pafè. Toujou mete nan tèt nou pa gen moun ki pafè. Nou toulède ka fè erè. Nou di, toujou mete nou disponib e dispoze youn pou lòt. Ki se dènye pwen, si nou mete ti konsèy sa yo an pratik, n ap viv ere, fwaye a ap ere si nou mete tout ti konsèy de mesye epi nou mete konsèy nou yo an aplikasyon, fwaye a ap viv ere e jiskaske lanmò va separe nou. Se yon bagay mwen te apresye, mwen te lapriyè pou sa, frè Mardochée, frè Nancy ap konnen sa, mwen te lapriyè pou sa e mwen te mande Bondye kilè pou jou sa te rive, e jou sa rive, Bondye fè m santi m nan po m aprèmidi a. Ou kontan sa? Ou kontan sa? Ede m bat yon gwo lamen pou Bondye an tou premye lye. Amèn. On gwo lamen. Mèsi. Bondye beni w. Se tout sa nou pote pou ou. E nou remèt mon konpè nou, li menm li va kontinye nan swit la. Amèn. Bon, nou gen kèk lòt ti konsèy nou pote pou fanmi lan. Alò, nou pral pale w enpe de fwaye. Kòm nou te ka di w, fwaye a, li vas. Tout moun bò isi a konnen, m pa renmen pale anpil, nou pran yon ti tan, epi n ap fini. Paske moun yo prese, yo gen bagay serye yo pral regle. E pa nou menm. Gen bagay serye yo pral regle. E fiyèl mwen, e mesye Madoche, e se pou pran kout parenn ou, paske ou wè, ou wè parenn ou. Bon, la, nou gen, antanke gason, fòk ou renmen madanm ou anpil. Fò toujou cheri madanm ou. Pou renmen madanm ou, se pa nan bouch, men fò w fè aksyon. Le pli souvan, madanm nan, ou ka di l ou renmen l, men lè l pa wè gen aksyon, epi l ap di wi mari mwen renmen, gon ti dout. Men nan aksyon yo, fò w fè l wè w renmen l. Yonn nan aksyon pou fè pou madanm nan wè w renmen l, dife nan boukan, nan 3 wòch dife. Ou se yonn nan ti zon dife ki toujou limen nan 3 wòch dife madanm nan. Sa vle di, p ap janm manke manje nan kay la. Menm si nou gen grangou, limen dife. Menm si pa gen anyen nan kay la, limen dife. Se pou nou limen dife. Paske dife. wè dife limen, se espwa. E wè gen dife, gen espwa. Mande madan Sentile wi. Paske nou menm, nou toujou sou sa. Toujou sou sa. Donk, fiyèl mwen, se pou toujou sou sa. Dakò? Se, e moun yo pou di w non. Men ou menm, se pou toujou sou sa. Dakò? Twazyèm pwen, se pou respekte madanm ou. E se pou madanm ou respekte w. Yonn respekte lòt. Pinga nou repete de pwopo pou ki fè li fache. Li di, se pou lanmou toujou ap fleri nan kay la. Menm jan sèvitè a sot chante pou nou, bay madanm ou love. Tanzantan, se pou ap fon ti, lè w gade madanm ou, w ap gade madanm mwen, tanzantan, e depi m gade timoun yo pa gade m, m toujou ba l yon ti tap. M tou ap veye timoun yo. Konprann? Ou menm tou, ba madanm ou yon ti tap tanzantan. Konprann? W ap reveye l, w ap mete l sou sa. Konprann? Donk, setyèmman, li di, chache rezoud ti pwoblèm yo anvan n al dòmi. Sa vle di, lè w pral dòmi, ou pa ka al dòmi ak pwoblèm nan. Paske ou konnen ou pral limen dife. Ou pa ka al dòmi ak pwoblèm nan. Se pou chèche rezoud pwoblèm nan. Ou konprann? Uityèm nan, li di, toujou ankouraje madanm ou. Toujou ankouraje madanm ou pou sa l fè, sa l ye, menm si gen ti feblès. Se pou toujou ankouraje madanm nan. Dizyèmman, fè madanm ou toujou anvi fè lanmou. Konprann? Sa vle di, pandan madanm ou ap mete ti twa uityèm sou li, ou menm tou, konprann? Pa fè ap mete gwo vye pantalon an. Ou konnen, mwen menm, m ka met bout chòt paske, ou konnen. Mwen wè moun k ap veye m. Ou menm ou poko, pandan ou poko gen moun k ap e ti bagay sou konprann. E avantaj sè ke lè gen lè l ap antre l ap frape, li pa twò dezòd pase sa. Sa vle di toujou, konprann, tou met alimèt ou toujou pre. Ou toujou ap limen dife nan kay ou. Donk sa se konsèy nou pote pou fiyèl yo. Donk, onzyèmman, bravo, bravo. Onzyèmman, se pou pa. Pou toujou satisfè madanm ou. Pa kesyon, konprann, e bat pou toujou satisfè madanm ou. Sa vle di bon travay pou fè avan. Konprann? Ou pa dwe kouri, konprann, al aji. Sa vle di ou pran madanm nan lwen, konprann? Ou pran lwen pou vin pre. Konprann? Sa vle di gen chemen pou pase. Konprann? Pou fè madanm nan, pou l pa di o, sa w fè la Dodo? Konprann? Se pou toujou satisfè madanm nan. E douzyèmman, epi toujou ba madanm ou ti lajan, paske fanm renmen lajan. Ba madanm ou lajan, paske fanm renmen lajan. Mwen kwè, si nou mete ti konsèy sa yo an pratik, n ap gen yon bon fwaye. Epi, pa janm sispann priye Bondye. Avan kwakseswa, sonje priye Bondye. Ke Senyè a beni nou.